Bonjou, bonswa tout moun, sa depann nan lè videyo sa rive sou nou. So, depi n tande vwa sa, nou konn sa l ye deja, se Soniel Polyvalent ki ateri lakay ou guys. Ebyen jodi an m pote yon videyo pou nou, e videyo an kisa l ye? Se kòman m pral montre nou kijan pou nou wè vrèman è nou gen sou YouTube. Sa nou rele watch time nan. E anpil tèt cho, anpil moun, YouTube chanje pwosesis yo, moun pa ka wè kantite è ou gen sou YouTube. Gen sa k gade sou YouTube Studio, sa k gade sou lòt. E m ap fè nou konnen, lè nou wè sou YouTube Studio yo, yo pa kòrèk. Yo pa kòrèk, yo pa kòrèk. Nou k ap gade nou wè nou gen 4000 è, nou k ap gade nou wè nou gen 5000, e poutan yo pa kòrèk. Paske pa YouTube Studio yo pa kòrèk. Ebyen pandan w ap gade videyo sa, ou menm ki poko abòne chanèl la, pa bliye abòne l epi aktive ti klòch notifikasyon an pou lòt videyo k ap vini pou pa pèdi yo. E pa bliye abòne, pataje videyo a pou lòt moun gen posiblite pou l jwenn avantaj la pou l wè kòman pou l wè kantite lè li genyen sou YouTube. Ebyen kisa n ap fè? N ap antre nan pwosesis yo byen rapid. Premye sa w ap fè, ou prale sou Google Chrome. Tout moun gen Google Chrome sou telefòn ou. La mwen kòm pa m nan tou ouvri, m tou antre ladan l. Si pa w la pa ouvri, lè w rive sou Google Chrome, wè w ap ekri youtube.com, wè YouTube, tèl bagay, ou rantre m tonbe ladan l dirèk. Ebyen kisa w ap fè? La nou byen gade m sou pa m nan la, sa se tablo monetizasyon an. Wè lè w antre nan tablo monetizasyon an, men sa yo ba w, se yon videyo YouTube ba w men ni, tout moun wè l, bon, wè w pa ka wè kantite è ou genyen. Ebyen kisa w ap fè, ki byen fasil, ou prale sou analistik. Analistik. Sa se analistik. Lè w rive la, ou espere, paske l ap mache. L ap mache. Yon ti tan la. Si w ap byen gade la, yo di m gen 66 869. Sa se pou 28 jou. La yo ba w pou 28 jou. Yo di m gen 13 653 view. Sa se pou 28 jou toujou. Ebyen kisa w ap fè? Ou prale anlè adwat, w ap wè yon ti kote ki ekri 28 dènye jou. Wè l? 28 dènye jou. Ebyen kisa w ap fè ladan l? Ou peze l. Tchip, w ap wè yon ti flèch ki bò kote l, ou peze l. La yo ba w tout jou yo. Se mwa novanm, mwa oktòb, mwa bè. Ebyen kisa w ap fè? Ou prale sou 365 dènye jou. Wè l? 365 dènye jou, ou peze l. Pandan w peze l, la l ap mache, ou pral wè tout monte kantite w genyen dirèk. Kite l mache, men la yo di w m gen 43 219 view. Yo di m gen 183 464 minit. Ebyen, kisa w ap fè? M pa konn konbyen minit ou genyen. Kisa w ap fè? 183 464 sa, w ap pran l, ou divize l pa 60 pou mete l an è. Tout moun konnen, m kwè tout moun konnen bagay sa deja, lè w ap mete minit an è, lè w ap mete è an minit, kisa pou fè? Depi w ap mete è an minit, ou konn kisa pou fè, depi w ap mete minit an è, ou konn kisa pou fè. Ebyen, w ap divize l pa 60, l ap ba w kantite è ou genyen an. Si se minit ou bezwen tou, w ap miltipliye l pa 60, l ap ba w minit ou genyen an. Ebyen, se sa, sa byen fasil, guys. W ap wè sa pa gen manti ladan l, sa se verite. Sa w wè w gen sou YouTube Studio yo, yonn menm pa bon. Imajine w ap wè sa m di w lan, fin gade sa w gen sou YouTube Studio a, epi vin konpare l a sa pou wè si yo pa diferan. Yo diferan. Sa vle di, si w bezwen bon reyalite pou wè kantite è w genyen, se la pou vini. Ebyen, mèsi a ou menm ki pral gade videyo a, e mèsi ou menm ki pral pataje l. Mèsi guys, pa bliye abòne chanèl la. aktive klòch notifikasyon an pou pa rate lòt videyo k ap vini. Mèsi. Bye bye tout moun. Se Soniel Polyvalent ki t avè nou. Ciao.